Wyclef, tande! Monchè, m kontan pou m pale avè w. M sonje dènyè fwa n te wè, menm si nou konn pale, ou te nan yon avyon dènyè fwa, men n te pale, wi, nou wè sa, n t ap pale de peyi a. Men jodi a, m wè ou fè yon tweet la depi 48 è ki yon ti jan bay pwoblèm. Epi, kòm mwen menm, m gen de trè bon rapò avè w, e mwen di fòk mwen resevwa ou pou m kapab konnen pou ki rezon ou fè tweet sa e kisa tweet sa vle di pou ou. Ok, so premye bagay m ap salye w, lè fini m remèsye w, paske lè tweet lan te kòmanse, ou leve m nan kabann mwen a 5 è di maten. So, m salye w 100 pou 100. Mèsi. Dezyèm, m ap salye tout popilasyon an nèt, tout, tout nèt. So, se Wyclef nan tande vwa mwen sonje nou anpil, anpil, anpil. Ou konnen mwen trè tris paske mwen vle tounen nan peyi m, ou konprann, men nan kondisyon sa yo, fòk mwen trè pridan, ou konprann, mwen gen fanmi, mwen gen biznis, men nou deja konnen jan m renmen nou. Avan m pale de tweet lan, m ta renmen di de twa bagay ki trè enpòtan, ke m ta renmen kòmanse. Premye bagay m ta renmen di se ke lè mwen te, premye fwa mwen te vin ann Ayiti, li trè enpòtan, paske anpil moun pale de albòm Fugees ki se albòm Score a. Ok, so anpil moun ki t konn albòm Score a. Men avan albòm sa, te gen yon premye albòm ki te rele Blunted on Reality. Ok, albòm sa te soti 1994. So sou albòm sa, m vle tout moun konprann, Fugees se yon mo ki vle di refijye. Se konsa gwoup lan te kreye. So depi jèn nou te trè, nou te gen anpil konsyans pou jan ke paran m te leve m. So nimewo 1 se ke Ayiti te toujou nan kè m. So sou premye albòm sa, li trè enpòtan pou tout moun konnen ke gen yon liy nan premye albòm Fugees lan 1994, kote ke mwen, Wyclef Jean, te bay sipò pou Jean Bertrand Aristide. Ok? So li trè enpòtan pou moun konnen. N ap pale de 1994. So m antre nan game nan. So se pa, n ap swiv Ayiti, mwen te enspire pa jan ke Jean Bertrand Aristide t ap pale. So nou te sipòte sa. Apre sa, mwen mennen Fugees vin ann Ayiti, Lauren Price, lè sa a. Lè sa a, ou te jwe sou Plas Ditali. M te jwe sou Plas Ditali, men sa ki pi enpòtan se ke mwen te wè René Préval, right? So, mwen te wè René Préval, mwen te al ka Jean Bertrand Aristide, mwen te wè Aristide tou, ok? So sa vle di ke m ap montre w de moun. So kòmanse sou Aristide, kòmanse sou René Préval, mwen otomatikman mwen te bay sipò mwen. M ap just, m vle ba w on ti istwa. N ap tande w, n ap tande w. Ke nou just, nou fèk parèt la. Ok, so, apre René Préval, nou wè mwen te vini yon kandida. So, lè yo te ban mwen kanè, mwen te back sipò mwen pou Michel Martelly. Sa vle di ou soutni deja 3 prezidan. Yeah, so m ap, yeah, m sou 3 prezidan, n ap kontinye. So, apre Michel, ok, so apre Michel, mwen pa t vote pou Jovenel Moïse, men mwen pral pale de sa talè. Mwen te bay vòt mwen a Jude Celestin. Ok? Scoop! Scoop! All right. Ok, men poukisa ou te oblije chwazi Jude Celestin, ou pa t chwazi Jovenel Moïse ki se poule Michel Martelly? Ok, so nou pral pale de sa ki trè enpòtan. So kounye an, relasyon mwen avèk Jovenel, li se yon vrè relasyon. Jovenel se yon businessman ke Marie Fenet te fè m rankontre. Ok, li te vin New York, se yon tèm de biznis nou te genyen, li te di mwen sa li t ap fè an Ayiti. Lè fini, mwen te renmen Jovenel an tèm de biznis, de anpil bagay ke li t ap fè, kote ke lè ke mwen te fè Yele Ayiti, Jovenel se youn nan moun yo ke nou te travay avèk, ke m te sipòte an tèm de m te bay kontra. Ou konprann sa m ap di w lan? So kounye an, lè ke li te vini pou vòt pou Jovenel, se pa ke mwen pa t panse ke Jovenel pa t ka fè travay lan, men mwen menm, avèk kat elektoral mwen, mwen sipoze ka fè yon chwa, ok? So sa pa vle di paske Michel Martelly se zanmi mwen, mwen sipoze vote, paske ou sipoze gen tèt pa w pou moun ke ou vle vote an. Sa pa vle di ke mwen se yon ènmi a Jovenel, sa vle di ke nan tan an, mwen te panse ke Jude Celestin se te yon pi bon chwa. Se mwen menm k ap pale ant Wyclef. Lè fini, tout moun sipoze gen dwa sa. Ou sipoze gen yon dwa pou di wi ou non, paske avèk yon kat elektoral, se pouvwa w pou chwazi pou moun ke ou vle vote an. Li trè enpòtan. So, kounye a m ap kontinye avèk ou. So, kounye a nan Covid, mwen menm avèk Jovenel nou rekonekte 4 mwa, m panse, avan. Kounye a nou rekonekte paske lè ke 4 mwa, 4 mwa avan y asasinen l. Wi, wi, wi. So, kounye a, m ap ba w yon ti backstory. Lè ke Kanye West te vin ann Ayiti, ou sonje sa, li t ap pale de. M sonje. Ou konnen li te vin wè Jovenel, ok. So, pwojè a, se te yon pwojè ki te kòmanse an tèm de Île de la Tortue, ok? E pa nan pwojè sa te gen Elon Musk? Ok, w ap pale avèk mwen. Yeah, so m ap ba w back istwa, ok? So, kounye a, sa ki pi enpòtan nan pwojè avèk Elon Musk lan, m vle take ou back paske premye, youn nan vwayaj mwen te fè ann Ayiti yo, si nou sonje nan kòmansman, mwen te mennen 60 Minutes ann Ayiti. So, tout moun ki renmen Google, al nan Google, Google Wyclef Jean sou 60 Minutes. Lè ke mwen te vin ann Ayiti, 60 Minutes, 60 Minutes te mande mwen kisa ke m te panse ki te fiti Ayiti. M di youn nan fiti an se Île de la Tortue. Si ke mwen te jwenn yon il konsa pou devlopman, menm jan nèg yo fè nan Punta Cana ou diferan kote, mwen gen, an tèm de mwen menm, ant Wyclef e envestisè mwen genyen, nou te ka chanje Ayiti an tèm de il lan, ou konprann, an tèm de tourism, ok? So, m ap mennen w la. So, kounye a, mwen menm avèk Jovenel, nou pale, kounye a, mwen vin antre nan gwoup lan, ok? So, kounye a, gwoup sa, se yon gwoup kote ke nou ta pral pran Île de la Tortue, fè yon devlopman ladan li, ok? So, kounye a, pandan n ap pale de il lan, de sa nou pral fè a, li trè enpòtan, mwen te mennen, mwen te envite Carel avèk Izolan pandan yo te Miami pou ke yo te ale nan yon meeting pou yo rankontre avèk Chevron. Chevron se youn nan nèg yo, m panse misye li gen plis stock nan Uber pase tout moun. Ou konprann nan lè a. So, m te mennen 2 nèg sa yo pou m te kòmanse montre yo ke vizyon an tèm de jan ke mwen te eksite. So, kounye an, mwen, m ap pale avèk Jovenel, n ap pale de ide an, kounye an, ou deja konnen. Yo vin asasine prezidan an. Ok? Ok, mentnan. Mwen, Carel, tann mwen yon ti moman, Wyclef. M vle kòmanse konsa pou rive sou tweet lan. Ok. Kòm yo fin asasine prezidan an, m ap tou relanse kesyon yon lòt jan kounye a, kote pwojè sa ye? Ok. So kounye an, pwojè a li kanpe. Ok, paske sa Jovenel te fè. Ok, men ou konn kisa ki enpòtan? Ok, men yon lòt bagay. On moun ka kòmanse yon jan, right, lè fini ou pa dakò avèk li, lè fini ou vin dakò avè l. Èske sa se yon lòt bagay m pa konprann avèk Ayisyen? Paske yo gen yon bagay, si w sou yon bò, fòk ou rete sou bò sa, si w al, si w chanje ide ou panse w, yo di ke kounye an ou se yon trèt. M pa konprann sa menm. So, an nou kòmanse la. So, kounye an, pwojè a vin kanpe, paske Jovenel pa la ankò, Jovenel ta pral siyen pou ke nou kòmanse pwojè sa. Lè fini, ban m di w yon bagay. Pa gen yon semèn ki pase kote Chevron pa rele mwen pou l ap gade sa k ap fèt ann Ayiti, pou l di, Wyclef, kote nou ye, kisa k ap fèt nan peyi an. Èske w konprann? So, mwen kòmanse avèk la pou m rive avèk ou sou tweet lan. Ok? So, sou tweet sa, mwen vle Doktè Ariel Henry, si ke l ap tande mwen, ok, se Wyclef k ap pale avèk ou. Mwen pa gen okenn pwoblèm pèsonèlman avèk Doktè Ariel Henry. Se pa yon bagay pèsonèl, ok? Sa mwen fè, se ke m ap pale an tèm, nan yon sans, kòm yon dyaspora. Lè fini, eskize m si nou wè ke kreyòl mwen yon ti jan lou. Non, non, pa gen pwoblèm. Tout moun ap konprann ou. Ou mèt kontinye. Ok, paske ou konnen, m gen lontan m pa pale anpil kreyòl konsa. Ok. So, kounye an, so, sa m vle doktè a konnen, mwen pa gen anyen pèsonèlman avèk li. Paske mwen montre w ke kòman ke nou te kòmanse, prezidan mwen sipòte jiskan rive la. Ok? So, pwoblèm mwen, se pa avèk Ariel Henry per se. Men pwoblèm mwen. Pwoblèm mwen se ke si Gary, ou di ke kounye a nou gen yon konpayi, ok, mwen menm avèk ou. Kounye a, mwen mete w an chaj kòm prezidan konpayi an. Ou konprann? So, kounye a, lè ke mwen mete w an chaj kòm prezidan konpayi an, ou konnen ou gen djòb, ou gen manda, ou gen seri de bagay ou sipoze fè. Ou konprann? Mandate, pa manda non, mandate. Ou konprann? Ou gen bagay ou sipoze fè. So, kounye a, m ap gade chak 4 mwa, chak 6 mwa pou m wè sa k ap fèt. Kounye a, Rezilta. Si m wè konpayi an ap koule, sa w panse m ap fè? Kounye a, m ap vin kote w, m ap di, Yo, Gary, man, ou konnen pwojeksyon sa nou te sipoze fè a, nou pa t fè li. So, fòk ou demisyone, ou pa kab ret nan pòs lan. Fòk nou mete yon lòt moun an plas lan, paske nou vle biznis lan grandi. Ok. So, mwen silans, men an tèm de silans mwen, an nou just fè yon ti analiz. Ok? Lè fini, m p ap di anyen ke nou pa deja konnen. Nou konnen, nou konnen tout bagay sa yo. Men, lè ke m ap gade yon rapò pou m gade 4700 moun mouri just an 2023. 2023. Wi, kounye an, lè m ap gade, m wè 300 000 moun displacement, ki vle di ki pa gen kay, ki pa gen kote pou ale. Deplase. Ok. Kounye e kanè a m ap tcheke. Ok. Kounye a, nou pa bezwen pale de kidnapping nan nivo ke nou rive. Ok, sa m ap di w lan. Kounye a, lè ke m ap gade bagay sa yo, mwen wè kote nou ye an, mwen wè sa k ap pase an tèm de Nwèl, m ap gade timoun k ap woule, m ap gade jan ke medam, y ap vyole medam, right? Kounye a, n ap gade ke nou rive nan yon sistèm kote ke tout bagay lan, li tounen, li plis an stil dyabolik kounye a. Ok? So, lè ke m ap gad tout bagay sa yo, lè fini m pa bezwen antre nan plizyè lòt bagay. Lè m ap gade bagay, si m se yon sitwayen ki gen konsyans nan tèt mwen, then m ap di, yo, moun ki alatèt lan, fòk ou demisyone, paske sa ke rapò a montre avèk sa ke ou te di ou t ap fè a, li pa t fèt. Se sa ke mwen di sou tweet lan. Lè fini, yon lòt bagay mwen di sou tweet lan, mwen di ke, paske mwen, lè ke, so nou di, so lè ke mwen gad sa, se pa pèsonèl, se ke pozisyon ke doktè a te pran, li pa ka ret nan pozisyon sa ankò, paske jan bagay yo dyabolik la, m pa ka wè yo vin pi mal, èske w konprann? So kounye a, rezon ke m di demisyone, poukisa? Paske m ap di w yon bagay. Tout moun k ap tande Wyclef, kounye a m gen 54 an, ok? So sa vle di ke kounye a m ka pale an tèm de granmoun. Konprann? M pa pale emosyonèl menm. Men lè m gen 20 an, m di non. Si w gen zòrèy tande, si w gen bouch pale, si e pa sa, peyi non li pral koule. Kankou yon bato ki plen refijye, Ayisyen chache Bondye. So kounye a, mwen ap gade bagay yo, mwen wè se ki, si sa pa fèt pou doktè a ale, mwen wè san. Mwen wè yon pil san. Lè fini, san ke mwen wè a, se san anpil inosan ki pral mouri. Lè fini, yon lòt bagay ke m wè ki trè tris, e kankou si bagay sa kòmanse jan ke mwen wè l kankou nan liv Revelasyon an, se sa m wè la. Se ke sa ki pi tris, kounye a, m just vle doktè a met sa nan konsyans li, se Wyclef k ap pale avèk ou. Sa ki pi tris, ou ka gen yon chans lè fini ou sove. Men kounye a, menm si w gen yon chans ou sove, yo voye avyon, w ale nenpòt kote w ale, kounye a w ap make avèk san sa yo. Èske w konprann? So, m ap just di ou, paske m ap pale avèk ou an tèm de respè, m ap ba w anpil respè. Men m parèt kankou Moyiz avèk yon baton fwa sa a. Lè fini, m ap di w kankou Moyiz te di Farawon. Let my people go. Let my people go, let my people go. You have to go, brother. It's time for you to go. Sa vle di, Wyclef, ou wè gen anpil san k pral koule, gen anpil inosan k pral mouri. Se sa k fè w fè tweet la pou di, atansyon, bay pouvwa a, paske lè sa l ap pi bon, ap gen mwens moun ki mouri. Scoop! Scoop! Wi, si ke pouvwa a bay, ap gen mwens moun, ou di l, m pa bezwen di l, ou di sa. So kounye a, mwen, ou konnen, mwen pa janm parèt lè ke m panse bagay yo bon. M ap parèt lè m wè bagay fè nwa nèt. M just wè pa gen anyen ankò ki ka fèt. Se sa k fè m Se sa k fè w pale kounye a. Wi, paske listwa, l ap jije sa. Se sa ki, ou konprann, ou gen de, ou konnen, rezo sosyo li ba tout moun on pouvwa, kankou tout moun panse yo ka di nenpòt sa yo vle. Èske w konprann sa m ap di w la? Men nan reyalite, listwa pral jije sou sa w fè pa kounye a nan 100 tan. So, lè mwen gen pou m pale an, se pou kounye a. M ap pale pou inosan yo. Èske w konprann? Èske, selon ou menm, Ariel pa sanble ak lòt moun yo ki ta nan politik e ki pare pou yo ranplase l? Mwen, ban m di w, Gary, sèl sa m ka di w, se ke tweet mwen an li baze sou yon kanè ke m ap gade, sou yon rèkòd, ok? M ap baze tweet mwen an sou yon rèkòd kote ke yon moun pran yon pozisyon. Pozisyon ke ou pran an, sa ke ou di ke ou t ap fè a, sa ki pou fèt lan, li pa fèt. So, se sou sa ke mwen fè tweet lan, lè fini m wè si ke ou pa demisyone. Sa ki pèsonèl pou mwen, se ke tout jèn sa yo, tout moun sa yo mwen, tout machann yo, tout moun legliz yo, tout moun m ap gade yo, se yo menm ki pral viktim nan wi. M di w, k ap gon avyon k ap tann on moun, moun nan ka pran avyon l ale, men pa janm bliye, san l ap sou ou. So m ap eseye, m ap eseye evite sa. Se konsa w di sa, evite. Evite sa, wi. W ap eseye evite sa pou sa pa rive. So se sa konvèsasyon, yes, so se sa ki konvèsasyon. Ou konprann sa m ap di w lan? Ok. Wyclef, tann mwen kounye a, m ta renmen w reponn kesyon sa. Paske m ap chache yon tan pou m poze w kesyon, men ou konnen w gon chema nan tèt ou. Tande, Wyclef. Èske, odela de sa w bay kòm konsèy ale a, èske w pa panse ou menm ou ka toujou jwe yon wòl politik anndan peyi a? Ok, Gary, m ap di w yon bagay ki trè klè. Ok. Lè ke mwen te poze kandidati m, mwen te poze l paske mwen te wè yon absans. An tèm de mwen wè yon tranbleman de tè, mwen pa t santi ke pouvwa a t ap reprezante non an tèm de entènasyonal. Ou konprann sa m ap di w lan? Lè fini, pou jodi an, si w Google kiyès ki pi Ayisyen ke tout moun konnen nan lemonn antye, e non m ka parèt nimewo 1, men kisa ke m ka fè avèk sa, a pouvwa sa, kisa m ap fè avèk li? Se sa k fè mwen te mete tèt mwen nan pozisyon sa. Men, Gaz, mwen, Ozetazini kote m ap viv la, ok, mwen bati machin elektrik. Mwen gen konpayi m ap set up an Afrik, an Brezil, right, Jamarik, Antiga. Poukisa ke mwen pa ka Elon Musk pou peyi pa m? Poukisa m pa ka Donald Trump pou peyi pa m? Ok? Poukisa lè w wè nèg yo ap fè Punta Cana, m ka fè Punta Cana plis 50 mil pase sa yo ap fè a? Pozisyon Wyclef Jean. Mwen se yon nèg ki yon private, m se yon private sector guy. Men m se yon private sector guy ki viv Ozetazini. Pou m reponn kesyon nan trè. Si ke mwen gen bon gouvènman, right? Sa vle di ke kounye an, ekip ke mwen gen an, y ap gen konfyans ke nou ka vin an Ayiti, lè fini pou nou fè bagay serye k ap ateri. So, mwen panse ke m ap toujou gen yon vwa kote m ka pale, men mwen pa vle fè politik an Ayiti. Men, si w di mwen, Wyclef, ki prezidan nan tout listwa ke w pi ka konprann, mwen t ap di w se Estime. Estime. Paske mwen, wi, paske se konsa mwen panse. Se kankou m di, ok, kòman ke nou ka fè yon tren ki soti nan mòn nan rive jis an Pòtoprens? Èske w konprann sa m ap di w lan? Mwen panse ke, ok, kòman ke nou n ap pale de agronòm, ou konprann, agriculture. An nou di, an nou di, jodi a Ariel deside ale, èske ap gen posibilite pou ede moun ki nan mizè, paske nou gen gwo pwoblèm ki gen la jounen jodi a, se la famin prèske, prèske un peu, prèske patou nan peyi a, moun yo pa ka manje, yo pa ka viv. Èske nou ka jwenn yon pwojè rapid pou n sòti moun yo nan mizè? Well, mwen panse ke, an nou panse sa. Nou gen moun ki viv an Ayiti ki bilyonè. M pa yon bilyonè. So, lè ke mwen te parèt avèk Yele Ayiti an, mwen te parèt avèk Yele kòm yon solisyon. Ok? Rezon ke yo te kraze Yele an, m ap voye yon bagay tou, si w ka mete l nan sit ou an pou tout moun wè. Lè ke yo te frape Yele an, nou ekri yon atik ke nou te reponn New York Times, yo tout. Fòk ou mande tèt ou poukisa yo pa t poste atik sa. Se nimewo 1. Nimewo 2 se, m se yon nèg nwa. M peze yon bouton Ozetazini nan 30 segonn pou wè yon nèg ka raise 20 milyon dola. Èske w panse Kwa Wouj te kontan? Ou panse l'UNICEF te kontan? Ou panse tout òganizasyon sa yo, NGO, ki pa ka fè okenn kòb nan peyi pa yo, se an Ayiti pou yo vin fè kòb, ou panse yo te kontan? So sa yo fè, yo fè menm sistèm ke yo toujou fè a, kote ke yo eseye fè pèp pa w lan kraze w. Èske w konprann sa m ap di w lan? Èske se sa k fè yo te poze pwoblèm sou kesyon jesyon Yele a, kote te gen lajistis, etsetera? Se gwoup moun sa yo? Wi, bon m esplike w. Si ke, e Ozetazini m viv, si ke yon moun di Wyclef pran 16 milyon dola Ozetazini, on nèg nwa, ou pa panse ke yo t ap antre nan tout account mwen, tout, e Ozetazini m viv wi. Ou panse ke m t ap la? Ou t ap gentan nan prizon. On nèg nwa, m t ap gentan nan prizon, yo t ap gentan mare m, mete m tèt anba. Ou konprann sa m ap di w lan? M te fache paske lè a m te gen 10 milyon dola, 10 milyon dola an tèm de machin nan garaj mwen, si y ap di Wyclef vòlè, ou konprann, 16 milyon, ou konprann sa m ap di w lan? Se te yon wont. Men bon m di w kisa ki pi yon wont. Ou sonje m te gen yon mizik ki di dyaspora, m pa respekte dyaspora, si se dyaspora, oke? Bon m di w. M viv Ozetazini men. Lè fini goumen sa mwen t ap fè a avèk Yele a, se te yon goumen paske m te vle Ayiti te gen FEMA pa li. FEMA pa li vle di elikoptè pa li, bato pa li. Lè yon disaster ap pase, avan Kwa Wouj gentan menm vini, nou gen yon sipò sistèm. Oke? So kounye a, m ap voye atik lan pou ou. Si ki vle di ke lè w se yon pwogresis w ap panse konsa. Ou nwa, y ap toujou eseye kraze w. Men sa m vle popilasyon an konprann avèk Ayisyen, fòk nou kòmanse avèk tèt pa nou. Se pa sa Wyclef pral fè pou famin o moun ki grangou, kisa tout dyaspora pral fè pou famin pou moun ki grangou? Paske an tèm de sa, konbe kòb ke nou voye an dyaspora an Ayiti, pa Western Union, pa Com Transfer, pa whatever. Sa se pa yon Wyclef. Wyclef pa la pou li m pa vini pou m Moyiz Ayiti non. E 54 an m gen, m ap pale avèk nou klè. Mwen vini pou nou met tèt nou ansanm. So, se pa Wyclef ki ka kanpe grangou an. Se Wyclef, se dyaspora, se sektè prive. Lè fini, lè yo voye kòb lan an Ayiti pou èd lan, pou kòb yo pa vòlè, pou moun yo met kòb lan. Lè fini, an tèm de NGO yo, sipoze gen yon lwa, menm jan a Rwanda. M ap di sa ankò. Sipoze gen yon lwa, Ameriken yo p ap renmen lè m di sa. Sipoze gen yon lwa, menm jan avèk Rwanda. Ou konn kòman Rwanda ye? Si yon NGO vin nan peyi li, yo pral fè yon bagay. Fòk ou di yo egzakteman ki sa w pral fè. Lè fini, si yo pa wè fwi nan sa w ap fè a, yo mete w deyò. Èske w konprann sa m ap di w lan? So, an tèm de si m vle pozisyon pou m travay an Ayiti, an tèm de businessman, pou m kòmanse travay avèk dyaspora, avèk sektè prive, avèk pèp, wi, Wyclef toujou la, li p ap janm la, men ou konn poukisa m te ale? De rezon. Youn se manman m pa vle m nan politik. Dezyèm rezon, yon sèl nèg pa ka goumen yon gè pou kont li. Lè fini mwen te santi lè yo te vin atake m pou Yele an, m p ap ba w manti, m panse 500 mil moun ta pran Brooklyn Bridge pou mwen. Ou konprann sa m ap di w lan? Men mwen wè ke yo itilize menm sistèm kote Apre Jean-Jacques Dessalines ba yo sa li ba yo an, yo pran li, yo koupe l. Menm moun pa li yo fè sa. Ou konprann? Se 17 oktòb m fèt, so m konprann sistèm nan. So, m ap di w ke mwen la pou m ede. Mwen la ke m prè. Men, mwen prè an tèm de si ke gen yon coalition, how you say coalition? Coalition? Coalition. Ok. Mentnan, m ap tounen sou pwojè ou genyen sou l'île Latòti a. Èske si gen yon pouvwa lejitim, ou kapab toujou jwenn kontra sa pou fè menm pèsonalite sa yo fè envestisman kote ou te ka transfòme île de la Tortue plis ke jan Punta Cana ye a? Èske pwojè sa li ankò vivan, ou ka reyaktive l? Of course, m reyaktive li paske li kòmanse avèk mwen. Men ou konn sa ki nimewo 1 bagay nou bezwen? Nou bezwen sekirite etabli, nou bezwen yon gouvènman ki pa kowonpi. Paske, bon m di w, si chak fwa nou bezwen fè yon bagay fòk nou bay yon anvlòp anba tè, ba moun sa, ba moun sa, ba moun sa, nou p ap janm reyisi anyen. Èske w konprann? Se yon bagay ki lèd menm. Se yon bagay ki lèd, m wont. Èske w konprann? Ok. Ok. Donk, men kounye a m gen de twa kesyon eklè. Kòm mwen konnen ou gen pou deplase, ou ekri Prezidan Biden yon lèt, èske w ka rezime lèt la pou nou? Well, yeah, m te ekri Prezidan Biden yon lèt. Mwen gen pou m al nan Mezon Blanch tou. Yo te envite mwen an fevriye, men lèt mwen an, m te ekri li, bon, se 18th of January. Lè fini lèt lan, mwen di prezidan an ke, daprè sa ke mwen wè an, mwen egzijire yo, si ke yo pa vle san koule an Ayiti, yo pa vle bagay yo vin pi mal ke yo ye an, li trè enpòtan pou yo vin pran doktè a. Ok. Paske nan pozisyon ke yo ye la, yo ka di doktè a, paske y ap back doktè a up, an tèm de sa, kounye a yo ka di doktè a, ok, ase se ase, lè fini kounye a w ap oblije ale. So, mwen konnen ke Ozetazini, yo konprann sa, lè fini, mwen pale dirèkteman avèk Biden, mwen te pale avèk moun nan Mezon Blanch, paske mwen wè ke li nan enterè tout moun. Bon, m di w yon bagay, si Biden ale, Trump vin prezidan, m ap just ba w yon analiz. Kounye a, kisa ki pral pase tout Ayisyen yo? Right? Ki vle di ke menm si Biden te mete yon ekstansyon nan sa l ap fè a, right? Men Ayisyen kounye a, ou pa ka just di, oh, ou pral Ozetazini, ou pral, right? So, fòk Ozetazini dakò pou ke Ayiti pi bon. Lè fini, jan ke Ayiti pi bon, fòk yo fè, fòk yo kite Ayisyen fè desizyon Ayisyen. Ok. Kounye a, pou Ayisyen fè desizyon Ayisyen, fòk Ayisyen ka reyèlman chita ansanm, pale avèk sa yo vrèman pral fè. Ok. Lòt kesyon rapid, Wyclef, sa w panse de Guy Philippe ak Michel Martelly? Well, again, m pa gen yon konvèsasyon sa a, se pa yon konvèsasyon de Guy Philippe ou de Michel Martelly. Konvèsasyon sa a, se yon konvèsasyon de yon kriz ke nou genyen se moman, lè fini kriz sa a, se pou doktè a ale. Ou konprann sa m ap di w lan? Ok. An tèm de Guy Philippe, m pa janm kache anyen, paske yon moun ki kache, sa vle di ke ou gen yon plan dèyè tèt ou. Èske ou konprann? Lè ke Guy te nan prizon, m pale avèk Guy. Èske ou konprann? Ok. M pale ak Guy. Ou konprann? Lè fini, m te gen yon mizik m te fè pou seleksyon nasyonal pou fi yo. Lè fini, m te mete non Guy ladan l paske mwen konprann ke lè yon moun anndan la, anndan prizon, gen defwa yo ka panse moun bliye yo. Èske ou konprann? Trè byen. Dènyè kesyon, kisa ou ta renmen di pèp la an tèm d'espwa? Paske la vie est en veilleuse aujourd'hui, la vie est excessivement difficile pour tous les Haïtiens. Sa w ap di pèp la, Wyclef? Ok. Sa m ap di pèp lan, li trè enpòtan kounye an pou nou tande mwen. Ok. Mwen kwè nan Bondye, so m pa di nou pa kwè nan Bondye. Nimewo 1 bagay, si ke nou kwè nan Dye, Bondye ap fè bagay yo pase pou nou. Men, Bondye, li ba nou entèlijans. Lè fini, entèlijans ke li ba nou an, pa bliye, se pèp lan ki gen tout pouvwa. Menm lè w ap li nan Bib lan tout kote, èske w konprann sa m ap di w lan? Jeriko, miray la kraze, Jeriko, miray la, Jeriko, miray la kraze, pa gen miray, Jezi. Kounye a, m vle pèp lan konnen, destine fiti an, se nan men w ke li ye. Fòk ou fè si ke san vyolans, ke ou pran peyi w nan men w, lè fini ou di egzakteman sa ke ou vle. Mèsi anpil, Wyclef, paske w te aksepte reponn kesyon Scoop. Nou di w, nou konte sou ou ann Ayiti, nou panse pwojè a ava fèt pou Ayiti kapab gen yon lòt peyi. Tout sa w ka fè pou peyi a, fè l. Mèsi anpil. Respè. Respè pou ou tou.